Kyèt, solèy la k leve wotè sa l pa bon mwen menm non. Bagay ti frechè m ap regle. Ti bagay mwen menm nenpòt fanm ki nan zòn nan depi se vini l vini fò Jimmy koupe. Fò Jimmy tapen ni. An yo pa di papen ankò e tapen. Pa konnen jan mo a vini an mwen menm fò m manje. Bay wè ti madanm pa m nan, m foure l yon ti wa. Klip! Epi lòt fanm k ap pase, m pa konn si se te madan blòdè m, se te madan patnè m. Ti foto ou voye pou mwen la m ap chèche l genlè l efase. Ba l yon zorat. Mwen m ba l yon zorat non frè. Kiyès? Nathalie zorat tou? M pa pale w de bon madanm non frè. M ap pale w de ti fanm deyò. Men si ou nan ti fanm deyò m ladan l tou mwen. Enben. Bon ou pa gen pi bèl fanm deyò ke mwen non. Ah fout! Bon fanm anndan w lan pa ka konpare a fanm deyò, fanm anndan pa m nan. Ki ale vwa fanm deyò a kon. Met mouda w kote w chita. E patizan. Ti fanm mwen e pa Djouma? Sa k gen fòm kob blip la? Wè patizan, wè lè w ap pale, pa janm site non madanm. Tande, bouch mwen k chape. Men m pa, sa pa vle di anyen. Ou ka lonmen non ti fanm deyò m ap tagèt yo, men Djouma pa site non l frè. Sa e fanm lavi m, sa e fanm vi m. Wi, fò m respekte koukou a. Oh. Ki la baz? Pwoblèm men. M rive lakay la m pa jwenn anyen non papa. Kouman w fè pa jwenn anyen an? Bon mwen menm m t ap limen dife talè a la pou fè manje ou pa jwenn anyen. Mwen sa ou konnen lè w soti men ou vin pi fay men. M rete nan kizin nan m tèlman lwen. Yo, sa va, m konn gen gout wi men pase jan m wè peyi sa ye la, bagay pa bon menm non men. Kilè depi lè w soti maten ou poko janm rive lakay la? Non men. Bagay si se pa manman nou ba nou yon ti manje bagay la pa bon non men. Yon pwoblèm wi men. Menm mwen m santi m raz bagay sa. Pafwa m konn lakay la m santi m raz m oblije soti menn. Menm jan ou menm ou soti depi maten ou pa rive lakay. Pwoblèm menn. Peyi sa prèske pa ofri moun anyen menn. Ah monchè. Imajine w ou fin lekòl dat sa. Ou poko janm ka, ou poko janm ka nan anyen. Mwen k pi piti, m pa avan ou menm ou pa jwenn travay, m pa di w. M wè la talè a menn, m al yon djòb, tenten manke m bak 3 menn. Bak 3, kòman bak 3? Jodi a e dènye jou. Fòk mwen fout pran w kanmenm. Ou t anpeche m viv nan katye a, en? Ou anpeche afè m mache? Non, monchè, pa gen tenten konsa. Dènye, dènye jou. Avèk sa jodi a la. Fò m jwenn bout ou jodi a avèk sa. Ou pral ban m solisyon. Avèk ti sanzave sa. Ki anpeche m de fè afè m lan. Astrid, ou konn JJM wi? Oh wi, m konn JJM. M tèlman renmen JJM. Anfen. Ou renmen JJM? Sa vle di ou gentan a JJM la? E mennaj mwen JJM ye wi. Ou pat konn sa? M pa konn sa non ki JJM? JJM ki toujou gon ti inifòm sou li, li pa menm ka chanje l kounye a se JJM pou wè pou frekante. Ou byen di inifòm, sa k pou di w se pa inifòm travay li? Inifòm travay, ki jan de travay? Ah bay vag. M poko janm rankontre ansanm avèk JJM poko. JJM ap travay ni maten ni aswè? Ki jan de travay travay sa ye? On sèl ti chemiz? De tout fason m renmen l konsa. Ou wè machè, ou konn chwazi. Sa JJM sa ka fè pou ou menm? Sa w pa ta imajine a. Se pa manti. Tèlman renmen JJM anfen. Se pa manti. Paske m wè w pote, prèske pote menm chemiz ansanm avè l. Genlè se pou flè ou renmen JJM. Oh, kòman bak 3 menn? Zanmi, li mande m pou m bay dèyè m. Ou wè, m prèt a tou pou m rich. Ou wè m di w, m prèt a tou pou m rich. Ou wè sa vre m pa ladann baz. Oh. Nèg yo ranse a moun wi men. Yo ranse a moun papa men. Papa djòb. On bèl djòb wi. Pwoblèm wi men. Konn a nèg la mande pou bay nan masisi avè l la wi. Sa w tande a frero. Chè, se mwen m ta konn bagay sa m mouri frèt wi. Bon, an palan de sa baz. Mwen ap fòse fè kòlè bay. Nathalie gon zanmi ki rele Astrid papa. Pral file nan mouda sa de gidon frè. Sa w di? Ay pawòl w ap bay la. Pawòl. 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 Pawòl frè. Men m mèt chèche prèv pou ou. Ou mèt al chache prèv. Lè m fout pran zonbi sa, m al fè travay. Fò tounen zonbi. E pale w ap pale. Ban m di w yon bagay, baz. Pale w ap pale. Mwen m ti manzè, baz. Ti manzè ban m yon ti zounfwa. Sa se pale w ap pale la. Djòl ou pa ka fè. Tande, ou pa ka pran monte sou mwen konsa non. M ap fout rakonte w yon bagay ou pa ka tande. Baz. Patizan, pawòl w ap di m nan pa enterese m. E madanm mwen epi tagèt ti fanm deyò. Men ou wè madanm mwen lan yon tiwa, patizan. Epi w wè ti fanm deyò yo. Sa vle di ou pa ka ban m de gout teknik pou m jere lòt ti fanm nan, Astrid? Li zanmi a mennaj mwen menn. Ban m yon teknik menn. M pa konn ede w tou. Ki nasyonalite w? E chen pi bon. Non, e chen pi bon pou ta ye vre. Kouman? Ou menm ou gon lòt nasyonalite ou menm? Ki nasyonalite ou menm? E fèt m fèt Ayiti, m pa ayisyen non. On Sendomengwen m ye wi. Almayen. Pale kaka, sa k te Sendomengwen an? An yo pa di dominiken ankò, e Sendomengwen. Anyway, anyway, anyway. Donald non, ban m de gout teknik menn. M te ka ba ou l. Bon gade wè. Di m ki fanm ki pral wè on flannè kanpe konsa lon mi, on ti chemiz byen kase, ki pral di waw. Gade on diri 1 pay. E tenten sa yo m ap fout pale ansanm avè w, m di w ban m on teknik baz pou m ka bon sou Astrid la. E sa m bezwen. Astrid, aparans. E mwen menm fò m rich. Fò m rich, mwen menm fò m byen viv, fò m byen manje chak jou. Fò m gen plizyè machin menn. Plizyè kay. Konnen freo, bagay yo pa konsa. Nan ap poze 1 nou, sa vle di Bondye gen yon plan pou chak moun. Zanmi, wè pa wè, vle pa vle, fò m rich. Fò m wè, fò m gen jet prive pa m. Mwen menm m pa bezwen di w anyen ankò. Ebyen Bondye konn tout bagay. Bondye pa Bondye, men menm fò m rich. M pa bezwen konnen men. Yow, pa twò lage l twò mal. Sa ki sa? Ann kwè nan Bondye, Bondye ap leve nou. Tout moun ki rich yo, e pa rete konsa yo rich. Sèlman n ap bat pou n gen lè pou n fè kòb la nan bon kondisyon. Zanmi, valè moun ki rich men, ou konn sa y ap regle? Sa w ap di konsa menm? Yo, zanmi, met gason sou ou tande papa. Non, wawa, nou pa kab gade sou moun menn. Si w ap gade sou moun, w ap fè tenten. Ki kaka misye ap di m la? Tankou moun nan ka al vòlè l al fè kòb, nou menm nou sipoze al vòlè pou n fè kòb tou? Ou ap fè yon tenten ou menm. Teknik lan patizan. Ale. M ta di w la. M ta di w aparans pou ta mete. Aparans. Fò w met aparans. Èske pa fò? Depi fanm gwo bouda sa yo papa, e lòt pawòl wi men. Sa l ye men, nou gen frèch, nou gen bagay men, nou ka bay aparans la sòt. Nou gen kisa? Nou gen frèch, nou gen bagay, nou ka bay aparans la. Ou menm ki gen frèch la? Lè m di w frèch la baz, m ka pale w de prè men, nou ka fè prè frèch. Ah ok, eskize m, eskize. Ah men nou pa ka menm jan avè moun sa yo patnè. Ou konnen manman nou byen leve nou. Talè m al fè blan la yon bon edikasyon. E pou m ka vann nou la menm. Menm si manke mwayen. Ou ka fè yon bèl ti bèf. Fò n poze 1 nou pou n fè kòb la. Pou n fè kòb la nan bon kondisyon. Men paske fanmi an pa bon. Wi, wi, wi. Fanmi an pa gen mwayen. Menm. Ah freo, antouka, malgre sa gen deyò a tande men, m ale. Ou lage tou freo. Bon m gon zanmi m ki rele Jimmy menn, m ap prete kèk rad nan menl menn. Ki Jimmy? Ah konbyen Jimmy ou konnen menn? Ki Jimmy? Jimmy menn, zanmi m nan menn. Jimmy, Jimmy, Jimmy. Oh, Jimmy menn. Sa vle di mwen ki pral prete w la? Kiyès? Ou wè se pou mwen? Ou deja pran fèy bannann ou met sou ou. TT, e sa e la, e la pou wè TT an pa zanmi w vre. Ou wè kouzen m nan la m pral kòmanse ba l bil pou l voye kòb mwen m met frèch. Epi m frape Astrid menn. Sa l ye, sa m pa ka fè a. Bon nèg la gentan ban m non. Ouf! Bon, avan m sòti fò m priye paske lari an pyeje. Fò m mande Lesenyè èd, pwoteksyon. Senyè nan nwit sa a, nou enfiniman pwostène devan ta majeste an siy de rekonesans. E nan nwit sa kote m ap sòti, mwen pral fè travay ou. E m ap mande w Seyè Dye ou va pwoteje m kont tout pyèj edmi an, kont tout atak edmi an gen kont sèvitè w. Mande w va ede m, ou va ban m plis fòs pou m kapab fè travay ou. Menm jan m te sòti an byen an men m konnen w ap fè m rantre an byen tou. E pa pwoteje sèl mwen menm, men tout moun Seyè Dye nan minit sa ki gen panse pou vini vè ou menm. Tout moun Seyè Dye ki nan yon sitiyasyon ki twouble, Seyè Dye, n ap mande w va ramne yo vè ou menm, pwoteje chacun de nous, Seyè Dye, afin ke glwa w va manifeste plis nan bouch yo, Seyè Dye. Avèk nou, Senyè, pa sèlman pou jodi a, nou pa priye an kalite moun ki bon, men dans le nom précieux de notre Sauveur Jésus-Christ, li menm sèl ki viv, k ap renye pou toutan gen tan. Amèn. Wè, w ap di konsa, JJM. Apa sou nonm ou te ye la? Cheri, m janm pa pale de ou. Bonjou. Salut, mademoiselle. Salut. M te devan la, m t ap pale ak yon zanmi. Sa w gen anba nen w la? Gen moun ki di m alèji, gen moun ki di fi k anvi bo m, gen moun ki di ravèt, bon m pa konn nan kisa pou m kwè. Oh cheri, li plis sanble ravèt la wi. Ah, sa m pa renmen avè w la, ou toujou ap blaze m. Ou pa renmen etidye anviwònman, ou just ap blaze m konsa. Rete. Vin chita, vin chita. Ebyen m ap deplase wi, genlè m ap kite nou. Ou pa bezwen de, pou kisa w ap deplase a? M gon ti jan swaf la, ou pa ka te kon ti dlo mwen cheri. Se vre, se frè m li ye, men mwen di, m oblije fè sa, paske m bezwen viv tou. Depi m ap byen viv, mwen m bezwen viv. M reziye m kou m bezwen fè. Ah, ou pa ka pa bon. Sa ki bèl la vre menm ou ka bay kout la ou mouri vit mwen menm. Map tann malpwòpte an la. Premye kout la, m fout ba li. Gwo bagay kanmenm. Men nan mouda w. Bondye ka veye sou mwen. Lè m ap travèse mòn yo, mwen gen yo, mwen gen yon je k ap veye sou mwen. Lè m ap travèse vale. Se malpwòpte mesye! E pa salopri a fout tonbe? En en, m pa kwè sèl Jezi gen avè l. Li genlè gon lòt bagay. Oh! Kèt mesye, a repanse wi la, bon kèt. E fòk m lage malpwòpte atè wi. Mwen gen yon je k ap veye sou mwen toulèjou. Kèt. Ah. L ale jodi a, m konn sa m pral fè. San Jezi, mwen pa ka mache, mwen pa sa fè yon sèl pa. Se li menm sèl mwen ta vle swiv, m ap swiv Kris jous sa kaba. Anyen mwen pa gen pou m krenn. Bonswa, mesye. Bonswa, sèvitè. Wi, ou ka priye pou mwen, anfèt, m vle pran Jezi. Ou vle aksepte Jezi? M vle aksepte Jezi. Ou si ke ou vle aksepte Jezi? Jan bagay yo pa bon pou mwen nan moman an, m panse se sèl Bondye ki ka fè yon wout pou mwen. Èske ou ka fè yon ti avanse, ti papa? Sa w genyen? So, lavi a pa bon pou mwen. An di fanmi m, fanmi m pa gen mwayen. M gon frè m, yon gran frè m, prèske li pa nan travay, e pa dat li fini lekòl li. Epi mwen menm, bagay yo pa bon pou mwen. Pafwa pou n manje se yon pwoblèm, nou konn pase menm yon jounen san manje. Ok. Men èske w konnen lè w aksepte Jezi, li pa sèlman la pou rezoud pwoblèm ou? Paske bi prensipal pou yon moun aksepte Jezi, se pou kapab gen lavi ki pap janm fini. Donk, ou pa dwe gen ide sèlman pou aksepte Jezi pou rezoud pwoblèm ou, paske Jezi pa yon fetichè, sa vle di se pa yon moun ki la pou rezoud pwoblèm ou, swa ou peye pou sa. Men se yon moun dabò ki la pou ba w lavi ki pap janm fini, ki se lavi etènèl. Donk, ou pa dwe aksepte Jezi sèlman pou rezoud pwoblèm ou. Èske w konprann? Èske w vle ak tout kè w, ou vle aksepte Jezi? Wi, m dakò. M vle bay Jezi lavi m ak tout kè m. Ou vle fè sa kounye a menm? Wi, m vle fè sa. fè sa. Gloire à Dieu, pa gen pwoblèm, ou mèt met ajenou, m ap priye pou ou. Kado wè non si w ka pran ti dlo mwen non cheri, silvouplè. Enben ok cheri. M ap vini wi. Dakò. Ay! Ret tann ou la. Enhen. Senyè Jezi. Senyè Jezi. Nan minit sa. Nan minit sa. Mwen ouvri kè m ba ou. Mwen ouvri kè m ba ou. Ou di nan pawòl ou. Ou di nan pawòl ou. Si yon moun konfese ak bouch li. Si yon moun konfese ak bouch li. Ke ou se Senyè Jezi. Ke ou se Senyè Jezi. Ke ou te mouri resisite. Ke ou te mouri resisite. E moun sa. E moun sa. Ou ba l pouvwa. Ou ba l pouvwa. Pou l vin devni pitit Bondye. Pou l vin devni pitit Bondye. Pa ou menm. Pa ou menm. E pa ou menm sèl. E pa ou menm sèl. E nan minit sa. E nan minit sa. Mwen konfese pawòl sa ak bouch mwen. Mwen konfese pawòl sa ak bouch mwen. E apati de jodi a. E apati de jodi a. Mwen se pitit Bondye. Mwen se pitit Bondye. Mwen se pitit Bondye. Mwen se pitit Bondye. Mwen resevwa lavi ki p ap janm fini. Mwen resevwa lavi ki p ap janm fini. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de O non de Jezi. O non de O non de Jezi. O non de Jezi. Amèn. Ok, se kòman w rele? FH. Rele FH. FH Scola. Apati de jodi a, ou pa rele FH, ou rele frè FH. Poukisa w sere telefòn nan pandan w M p ap fè anyen nan telefòn nan. Kòman w p ap fè anyen an? An men ke m pa vle pou lè. Ah cheri, ou pa bezwen pè. M pa bezwen pè. M pa vle pou lè. Ok, poukisa w pa vle ban m telefòn nan? Pa pou anyen, bebe. M pa renmen sa ankò non, Jimmy. Ou wè, je w chèch twòp. M pa renmen sa non. Oh, kisa m fè? Poukisa w pa vle ban m telefòn nan? Paske m pa vle wè move bagay moun k ap di m Jimmy, kòman w ye, bagay k ap di m bebe. M pa nan bagay sa, e sa fè m pa vle w kite w wè telefòn mwen. Kòman w ye, w anfòm bebe? M anfòm. Ou sonje m di w pou al legliz, ou pa vle? Ou pa vle al legliz. Ou chita la, m pa konn sa ki enterese w nan lari an. Kisa w anvi fè menm? Ou menm sèlman ki enterese m. Mwen menm ki enterese w? Wi. Pa gen lòt bagay ki enterese m. Si w twonpe m, m ap kite w, ou konn sa? Hein? Si w kite m nan, kite m nan tankou aprè sa, kisa w ap fè? Ok? Wi, frè. Èske w ka retire sa ki nan tèt ou a? Alò, m swete ke w pa deranje paske ou konnen lè w aksepte Jezi, ou vin yon lòt moun. Nan 2 Korentyen 5, 17, li di si quelqu'un est en Christ, ou se yon lòt moun. Sa vle di ou pa menm moun nan ankò, donk tout atitid ke w te gen avan yo, tout konpòteman ke w te gen avan yo, ou pral chanje yo. Paske se pa, ou pa gen menm mèt ankò, kounye a dezòmè se Kris ki mèt ou. Epi kòm ou te di m ke ou pa gen mwayen, ke m ap fè tout sa k depann de mwen pou m kapab ede w. M ap pran nimewo telefòn ou. Si w bezwen, pa egzanp, rad pou al legliz, mwen menm mwen pa genyen, men avèk sa Lesenyè ban mwen, m ap ka sipòte w. Avan, lè m potko resevwa Kris, mwen te pi mal. Mwen sonje m te konn ap mache al legliz avèk yon sèl rad, men m pa t dekouraje. E kounye a, Lesenyè beni m, li fè m gras. Mwen pa di m genyen, men gras a li, mwen pa janm manke anyen. Donk, w ap ban m nimewo telefòn ou, m ap fè tout sa k depann de mwen, m ap fè kontak, m ap tcheke yon ti travay pou ou. Ou anfòm? M anfòm wi. So, hey, depi byen de tan, m gon bagay m te pale avè w. Ebyen, ou tou pwofite di m li la. Avan n ale pi lwen, imajine w tifi sa ta kase. Oh, sa k pral kase l la a? Ah, ok. Van pa ka kase l kote l ye a, non. E, ou konnen Astrid la, wi? Wi, Astrid. Mwen ap pale, ou sispèk, sispèk. Kisa w ap veye konsa a? M gon bagay m pale avè w. Kisa l ye? Sa? Konnen sa fè lontan ke m wè w. Anfèt, m ap obsève w. Kòmsi m gen yon bagay nan kè m pou ou. Se yon kado presye li ye. Donk, m ap tcheke yon travay pou ou. Bondye beni w. M ap tcheke yon travay pou ou e m kwè Lesenyè p ap manke e fè tout sa k depann de li pou ke li ou kapab vin yon moun ke moun ou te reve an, ke se li menm tou Lesenyè ap fè w vin ye. Donk, kòm ou kwè nan Jezi, kounye a ou se pitit Bondye, ou pa gen menm mèt, ou mèt konnen dezòmè ou p ap gen menm vi ankò. Men tou senpleman, pran anpil prekosyon. Ou pral jwenn anpil tantasyon. Ou pral jwenn anpil zanmi, e nan ansyen zanmi yo ki pa gen menm fwa avè w, yo pral ironize w. Men pran kouraj, pa dekouraje, ka Jezi Kris te pase plis ke sa. Men ou menm tou, ou konnen ou pral soufri, men soufrans lan, li gen yon tan, li p ap dire, e ou pral mennen yon lòt vi. Èske w konprann, frè m? M konprann. Donk, ou mèt ban m nimewo w. pou m kapab fè kontak avèk ou. Ok, non an se? FH. Ok, frè FH. Ok, dezòmè ou pa FH ankò, se frè. E frè sa se li ki kalifye diferans ke ou te gen avèk moun pase a avèk moun ou ye jodi a. Dakò frè FH? Dakò. Ok sèvitè, Bondye beni w. Patient, humble et joyeux, un cœur semblable au tien. An m kite w, kisa m ap fè ankò? M kite w nèt! Pou al rete ak fanm ou yo? A vle di w gen fanm vre? Non oh. M ta gade, m just di ok men m pa di anyen non. Jimmy m ka pran kòlè tou wi. Ou pa fè sa cheri. M pa fè sa, lage m mwen. Ban m telefòn nan. Kèt. Cheri pa gen anyen nan telefòn. Jimmy ban m telefòn nan. Non men si m ba w telefòn nan e lavi m ba w, kijan w pral fè tande m pita? M ap ba ou l la menm, ou mèt ban mwen l. W ap ban mwen l la? Wi. A men l tou nan pòch mwen bebe. Ban m non, woy lage m Jimmy, woy lage m tande w ap bat pou fè m dous, lage m. Bebe, bebe, ban m sou pa, ban m sou pa, ban m sou pa. Woy. Ann al nan pisin pita. M p ap al nan pisin, ban m telefòn nan. Kote n prale? Ki bagay te konsa? Men moun ap vini, y ap konnen n nan diskisyon. Ann ale. Ann ale, tande bebe. Ou pa fè m konfyans? Èske ou pa fè m konfyans? Fè bizou mwen, fè bizou. Fè bizou, fè bizou. Mwa! Men, tande, gon moun ki genlè te pi prese pase w, ki te gentan pran l. Men n ka jere sa, pase nan kè m e pa yon sèl kado k genyen. Gen plizyè. Ebyen fò w di m ki kado, on moun gentan pran l, moun nan pran pa l la, men sa pa anpeche w toujou ban mwen non. Pa w la toujou la, e sa m vle di w. Moun ki pran premye a l pa lòt ke Nathalie. Men m pa t anvi ba li l. Nathalie? Egzat. Ebyen ki pwoblèm? Men m te oblije. Nathalie pran pati pa l la, mwen menm m ap pran pa m nan. Ou konnen m renmen w anpil Astrid. Se vre? Wi. Epi se kounye a w di sa, pandan ke w gentan fin renmen Nathalie kounye a w di sa? Tande, m byen esplike w. M di w konsa ke se kòm se yon package kado. Nathalie te pi pre l gentan pran an premye. Sa vle di, m ka toujou repran l nan men l ba ou. Ebyen Nathalie p ap jwenn ankò. Bon, e genlè w kòmanse rejwenn mwen, ann fè yon bagay pi rapid. Ban m nimewo w silvouplè. Ok mèsi anpil e Astrid la belle Astrid. Ban m pase. Cheri ou kot dlo a mon amour. M pa jwenn dlo sa telefòn Astrid. Pa manyen m chichi. Sa telefòn Astrid sa menm la. Non anfèt li tap gad ki mak li ye m di la 70. Li tap gad ki mak li ye. Non li tap fè yon ti gade anyen non oh pa fè sa non cheri. Sèlman Jiji a m konn genlè banm al tcheke banm al tcheke dlo. Pa fatige w cheri banm al tcheke dlo bizou. Pa fout mwen sot sou mwen. Sa tap di ansanm avèk Jiji. Banm di w pa manyen m Jiji pa manyen m sot sou mwen tande. Sa w tap di ansanm avèk Jiji la. M pa tap di ansanm avèl. Ou pa tap di ansanm avèl? Non. M pa gen anyen m tap di a Jiji non. Jis yon bagay mwen ki. Bondye fè w Bondye fè w konn kiyès mwen ye. M byen kontan m byen kontan w wè ti chemiz lan pa t chemiz. M byen kontan w wè sa. Ok. Rete. Oh, Fred, sa k ap fèt la gason? Bon, avèk Jezi. Bon, avèk Jezi. Avèk Jezi, anfòm? Ah, monchè, di m kòman w pase jou yo? Bon, avèk Jezi an plèn fòm, e ou menm? Se byen, m anfòm, m anfòm, ou konnen. Apa w nan zòn nan? Ah, ou konnen, nèg pa ka pa nan zòn nan, ou konnen, m ap fè ti, m ap mete kontwòl nan zòn nan pou m konn kòman bagay yo ye. Kontwòl kisa? Bon, ou konnen. Paske nan lari a m ye, ou konnen, peristil mwen te brile. M oblije, e se nan lari a pou m distrè m kounye a. E m panse ou konnen kijan peristil mwen te brile. Non, men m pa konn anyen de peristil ou. Ki jan de peristil w ap pale la? Kòman w pa konn anyen? Ou nan kesyon bay peristil, frè? Ou konnen frè te timoun? Frè pa timoun non papa. Kòman sa? Ban m di w non, gade, kò di m kòman sa tou. Èske ou pa gen anyen nan kò k fè w mal? Bon, avèk Jezi m an plèn fòm. Ou pa gen anyen lè w kouche leswa, ou pa gen okenn. Si m ta gen yon bagay konnen fatige m fatige. Ok. Ou pa timoun non la. Kòman m pa timoun nan? Men m pa t janm timoun non. M se pitit Bondye k pa t janm timoun. Mwen menm pou Jimmy ap fè sa. Hum. Li panse l ka domine m? Non. Li pap kapab. Jamè. Depi tann dat m ap tann ou an. M konnen w wi. M konnen w wi. Men enposib tann dat ou mete m kanpe la Chichi. Se pa fòt mwen non, m t ap fè yon bagay. Ou t ap fè yon bagay? Ou pa t ap janm p ap fè bagay ou menm. Sa gen la? M anfòm. Wi pitit, m rele w. Ou konn poukisa m rele w la? M ap tande w. Pou m eksplike w kisa Jimmy fè m. M sispèk Jimmy ap twonpe m, Chichi. Poukisa e sa w gentan met nan tèt ou? Chichi, Jimmy ap twonpe m. M parèt m jwenn Jimmy nan telefòn l ap tèks. M mande Jimmy telefòn nan pou l ban m wè ak kiyès li pale. Li te oblije ba ou l? Kòman sa? Jodi a, sa w vle m fè pou ou menm? Sa w genyen menm? Kòman w vle m ede w? Monchè, m pa gen anyen, m pa gen anyen. M pa gen anyen. Ou pa ta renmen m priye pou ou? Oh! Mwen k pou priye pou ou oubyen kòman? Sè frè. E mwen k pou priye pou ou, monchè. Pou priye pou mwen? Ou konn sa sa vle di priye? Oh! Tout priyè priyè. Tout priyè pa priyè. Oh, tout priyè priyè, monchè. Men tout priyè pa gen menm orijin, frè m. Monchè, tout priyè, e pa yon Bondye w ap priye? M ap priye le vrai Dieu. Enben, sa k vrè Dye a pou ou, menm jan mwen pa mwen, e vrè Dye li ye pou mwen tou wi baz. Non, pa gen de vrè Dye, frè m. E vre gason. Frè m, tande, ban m di w. Tout moun kwè nan paw gason m. On dirè ke ou menm pèdi tèt ou. Non. Paske jan w ap pale an la. Non la, lè w rantre nan santiman m. Ok, ban m di w yon bagay. Se frè m ou ye, pa vre? Yeah. M pi gran pase w. E m gen plis eksperyans pase w. Non monchè, sa pa ladan. Tout moun gen eksperyans pa w la. Wè la. Ou gen eksperyans pa w, mwen gen eksperyans pa m. Se kote m manke chire mesye. Si manzè te gentan sou men la frè. Depi pwoblèm m gen a fanm sa nenpòt ti bagay li konprann de mwen. Oy kite, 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 kite. Si manzè pat bagay menn, si manzè pat dous menn. Chak lè l di l kite, fanm nan ap di à votre plaisir. Jijèm, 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 jijèm. Yo menn. Yo manke cho wi menn. E mwen menm? Sa Bon m di w, èske l pa gen zanmi? Li pa gen zanmi? M pa gen pwoblèm sa. M di oh, sa w genyen kè w kontan konsa nan telefòn sa? Jimmy sere telefòn nan. Tout mande m mande l li, li pa vle ban mwen. Èske l abitye fè sa deja? Toudenkou, li vin rete l konsa. Antouka, eseye fè travay ou tande, kapab gen travay ou pa fè, w ap di Ki travay m pa fè la? Fè travay ou. Fè tout sa m gen pou m fè wi a tan. Men si w pa ba l tan, jwenn yon lòt moun k ap ba l tan. Kòman m pa ba l tan? Ou pa kwè Jimmy ap twonpe w. Chèche konn kisa l ap twonpe olye twonpe l ap twonpe w. Chichi pa janm kwè. Kot kwayans ou ye? Kot kwayans ou ye Chichi? Poukisa e sa w met nan tèt ou? Bon, èske Jimmy pa renmen w? Sa k di m li renmen m tout bon? Ban m di w frè m. Nou te gen yon ti kont, pa vre? Yeah. Ou konnen sèvitè Bondye pa konn gen pwoblèm avèk Bondye. Non, m pa gen kont avè w mwen menm. M pa gen kont avè w non. Mwen mande w eskiz, mwen mande w padon pou ke sa k te pase an, se pa t yon bagay ki vini de mwen menm, se jis yon bagay ki te fèt. Ok? Donk mwen mande w padon e m pa vle kontinye sou menm bagay la. Dayè tout sa w bezwen, mwen lèse l ba ou. Si se tout byen yo, m pa nan kesyon byen, mwen lèse tout byen yo a ou menm. M ba w tout kay yo. M pran yon sèl jis pou m ka dòmi. Ah. Ebyen, ban m di w, men tou, si w wè m vann tout, gen dwa se yon nesesite ki te fè m vann yo. Men kounye a, mwen menm, ou wè e nan lari an m ye, e mache m ap mache, m ap monte desann. Men ki nesesite w genyen konsa, frè m? Pou w vann tout sa epi pou w pa ka rezoud pwoblèm ou? Li rezoud, li rezoud men kounye a e nan lari m ap dòmi. Non. E nan la, ou wè nan lari m ye. Non, franchman, la ou pa gen pwoblèm byen, ou gen pwoblèm Jezi. E vre? Wi, ou gen pwoblèm Jezi. M pi manke chove wi baz. Genlè pa konprann sa k rive mwen menm. Baz, Nathalie chita ansanm avèk zanmi l Astrid baz. M te di w m al rive sou li monchè, w t ap fè tenten menm. Mwen menm? Baz, pandan l chita konsa frè. Epi mwen, m di Nathalie al tcheke yon dlo pou mwen baz. Mwen m kòmanse bay Astrid pawòl menn. Manzè pral ban m nimewo bagay menn. Epi Nathalie rive. Gèt! Men ban m di w. M konnen Djouma manke bare m ap pale nan telefòn a yon fanm. Ah monchè, pa m nan live monchè. Kon la kòmsi sa gentan klipe deja. Oh! Si l te bare m a sa m t ap fè? Ah yo mèt nan moman la. E Nathalie menm gon pwoblèm baz. Nenpòt ti sa l konprann de mwen, oh l ap kite. M pa kwè Djouma konsa non. Hein? Fò w chache sa baz. Ay medam yo gen dènye talan sa hein. Hein? Imajine w, chak jou wi Chichi m ap di Jimmy ann al legliz, li pa vle. Ok, imajine w nou nan koral ansanm, Jimmy pa t ka al legliz pou l tou rantre ladan? Sa w di a gon pa de verite ladan l wi, men w konnen tout moun pa gen menm kwayans. Ah Chichi! E tande sa m ap di w lan, èske m avè w nou pa legliz? Nou pa nan koral? Èske tout jèn menm jan avè nou ki legliz ki nan koral lan? E pa tout moun, se ou menm kounye an ki pou fè travay ou. Oh mwen m pa di pou l te rantre nan koral lan non. Men al legliz lan, tande, e ou menm ki pou pran tèt li, pale ansanm avè l pou fè l al legliz lan. Tout sa m fè Chichi. Jimmy al legliz avè m tèl jou non cheri. Non, e pa konsa. Tout sa m fè pou Jimmy al legliz avè m Chichi li pa vle. Li pa vle. M pa konn kisa l ap sere, m pa konn kisa l ap kache, m pa konn kisa l ap fè. Si w al pale avè l e plis bri w ap fè pale anpil. Li p ap janm ale non. M pa fè bri avè l non. M pale avè l pou l konprann, li pa ka konprann mwen non. Ou konn kisa pou fè? W al legliz, li pa al legliz. Ou anvi l al legliz. Priye pou sa. W ap wè yon jou konsa l ap rete, l ap di w cheri ou konnen m pral legliz avè w tèl lè. Epi tou l ap al legliz. Se priye pou priye pou li pou Bondye rale l mete anba pye w. Li senp oubyen m kite l. Antouka, mo sa w di a m pa fin apiye l non, kite a pa ladan l. Kòman kite a pa ladan, Chichi? Ou konn sa k nan men w, ou pa konn sa w pral jwenn. Ou ka kite Jimmy, ou di l t ap twonpe w, Jimmy pa vle al legliz, epi boum, w al pran yon lòt ki anndan legliz la menm, ki konpòte an frè legliz, epi tou, ki pi mal ke Jimmy. Se lè sa w pral konn sa k rele twonpe a vrèman, e lè sa l pral twonpe w, e lè sa w pral konn yon pakèt bagay. E ou pral regrèt tou ke ou te kite Jimmy, ou tande. M konprann sa w di m yo, tout sa w di m yo bon vrèman. Men, depi Jimmy pa vle al legliz, m ap ba l vag. Kòm ou vini yon enterè sa, mwen menm fò m al fè travay Bondye. Donk, m ap mande w èske w pa t ap ka retounen vin lakay la, nou ta pale plis pou n te ka aranje sa. Monchè, m ap envite w nan PST nou an tou. Ou pa prale? Pa gen pwoblèm non. Mwen avèk Jezi pa gen kote m pa ka rantre. Enben, m konnen w, m konnen w ka rantre tout nenpòt kote. E pa anyen m pral fè w, sof ke m ta renmen w vizite frè w. Non, pa di e pa anyen w pral fè m. Ou pa ka fè m anyen. Pou ta fè m yon bagay, m p ap fè w, m p ap fè w. M di w, wè, pou ta fè m yon bagay, fò w ta ka fè Bondye yon bagay, paske m kache anndan Bondye. E Bondye ki ban m pouvwa pou m fè yo. Bondye ki ba w pouvwa, enben ba ou l, se pou fè byen. Pouvwa Bondye la pou fè byen, pouvwa Bondye pa la pou fè mal. Si w wè w gon pouvwa, w ap fè mal avè l, konnen se pa Bondye ki ba w l. Donk mwen menm, e menm si w ta ka fè mal, menm si w ta gen pouvwa pou fè w mal, mwen menm ou p ap ka fè m mal paske m kache anndan Jezi. Monchè, Ok frè m, ou pa bezwen pale anpil. Ou mèt vin kote m lakay la, ou gen dwa. Vin kote m lè w vle. E m ap toujou la pou ou. Depi w gen bezwen, m ap toujou la pou ou, m ap toujou sipòte w, kèlkeswa lè kondisyon. Ou mèt tcheke m, epi pou n kapab pale plis, pou n kapab aranje tout bagay. Ok frè m? Monchè, antoulèka, sa ou te di m nan, ou pa di m nan, men kòm ou di m al kote w, men m panse ke w ap vizite m menm jan m ap. Pa gen pwoblèm frè m. Towo yo avè w tande. Depi m di w ki towo, ou konn sa k towo a. Gad yon tenten mesye. Ebyen mele mele. Ou mete poud pou nèg la li pa pran. Menm vin fout yon lame monte la li pa fout pran. Bon sa m fòt misye. Hein amen. Faz yo ap vire la wi. Vle pa vle tonnè se tout boulèt kè m. Map fout pran kanmenm. Oh! M pa kwè manzè konsa. Menm wè manzè ap plede di m pou m al legliz bagay sesi se lotbò. M pa radòt legliz sa l ap pale m lan non mwen. Ou konnen e bagay ki gen dwa vle fè kèk mirak nan lavi w, dwèt ou tèlman long baz. Frekan! Ke dwèt mwen tèlman long. Ah monchè e pa fizikman non menn. Mantalman dwèt ou long menn. Ou renmen manyen sa k pa pou ou. Mantalman mwen m wè w s on nèg ki wo anpil. Men fizikman ou sanble yon patat. Enben, E menm bagay la. Li pa pwoblèm non, sa pa deranje non. Ki pa chalè. Non, sa pa pote oken, kòmsi m ka di w deranjman pou mwen, men bagay dwèt long lan baz. Yo ka koupe l frè. Antouka mwen m pa apiye w a bagay w ap kite l la non. Kòman w pap apiye m ou menm? Ou t ap janm apiye m Chichi? Mwen, èske w konprann? Ki lè w ap konprann mwen ke se nan byen w ke m ye? Men Chichi fò w ka konprann mwen tou. Kite an pa solisyon an. E lontan, mwen m lontan m te toujou. Ok, ok, poukisa tout sa m di l li pa aksepte l? Li pa aksepte tout sa w di, e pa vre? Èske w pa gen kwayans nan Bondye? Priye, on lè w ap rete konsa w ap wè l chanje, Bondye ap chanje l pou w pa genyen, Bondye pa ka chanje l. Si Bondye wè se li menm ki moun pa w la vrèman, se avè l pou fè vi w, Bondye ap chanje l pou ou. E ou k panse sa? Wi Bondye, enben ou pa kwè nan Bondye vrèman? M kwè nan Bondye, men èske li ka fè tout bagay? Jan l ye la, l gen chanje pou li Chichi? Wi, on sèl moun ki ka chanje moun, sèl nèg la lè a l ka chanje l pou ou. Mèsi pou konsèy ou manman. Ou pap kwè m? Enben, eseye priye pou w wè, mande Bondye pou l rale l pote ba ou anndan legliz la pou w wè si l pap vin legliz la. Antouka madanm, mèsi pou konsèy yo. E sa fè m renmen w la wi, konsèy ou yo toujou bon. Mèsi ma chérie. Dakò. M te kontan wè w. Wi. Sa va fè. Oh! Ann di baz. Ki fanm ki pral renmen yon patat? Kot rad la? Lè w pral marye avè l, kijan w pral ye? Kot rad la ou pral la? Men ou a yon fanm ou pa oblije marye avè l non men. Epi lè n sou kabann e menm longè l ye. Ou wè wotè Nathalie. Kisa w kanpe ap fè la menm tou? Monchè m gon randevou Astrid. A kiyès? Astrid. E Nathalie? Èske m di w Nathalie? M di w Astrid baz. Astrid. M ka ret la m wè l tou? Non monchè. Oh, debleye, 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 debleye. Kijan? Debleye. Sa k debleye a? Deplase menn. Evakye. W ap pran yon zòk. Jimmy k di w sa, tande. Pou jan m renmen m atè konsa, m pral pran zòk la. Chemiz sa fò m depoze l vre, men li sou mwen mete l. Bon, m ap tire plizyè koulè m gen ladan l. Ok. Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Ou menm jèn gason, jèn fi ki poko aksepte Jezi, li lè li tan. Hey, madmwazèl. Bonjou. Bonjou. Kòman ou ye? M anfòm wi, sa w genyen? Bon, m pa gen anyen vrèman, men m jis te vle adrese w pou m te ka prezante w la parole de Dieu. Mwen konnen petèt mwen fè yon derespektan kanmenm mwen kanpe w sou wout ou. M byen kontan w konn sa. Men an menm tan tou, mwen panse se pou yon byen. Poukisa? N ap viv nan yon tan ki se dènye tan. Bòs mwen, sa k ap fèt? Anfòm, anfòm. Granmèt mwen, kòman tout bagay ye menm? Ou konnen, nou nan lari an. A, granmèt, m vin kote w la, se pou yon bagay ki byen detèmine. Kisa w ap fè pou mwen? M bezwen mete yon ti bagay sou mwen, ou konn peyi a kòman l ye. M gen lajan menn, paske nèg pa fè anyen, nèg pa nan travay, ou konn peyi a, nèg pa ti jèn. Gade, ou pa jan m ye? Fò m ta gen ti djip mwen, ti machin mwen pou m ap kouri. Monchè, sa w ap fè pou mwen la? Yo pa vle genyen yo, paske e mwen k bay lajan. Ou bay lajan epi m pa t janm konnen. Enben, kisa w ap fè pou mwen la? W ap vide lajan sou mwen oubyen n ap pran kisa? N ap tou ale? Sou sa, sou tou sa. A kondisyon, m di w met bagay sou mwen e m vle lajan. Peyi a pa ofri m anyen, m ap di sa fò, ou konprann? N ap tou Men, sèlman w konnen, depi se bagay ki nan ki gen afè a mistik. A, m prè pou tout bagay. A, non, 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 m prè tout, m granmoun. M prè pou tout bagay. Depi m vin mande w yon bagay la, sèke m granmoun. Ou konprann? N ale. N ap lage. Sa n ap fè tante sa? Bonswa. Kòman yo pa bo? Kòman ye la? M anfòm, wi, ou menm? Nou la, n ap swiv. Konnen depi m bò kote w m anfòm. Ah, ou fè kè m kontan. Pa konn si w wè sa. Oh, m santi sa, wi. E vre? Men, ban m di w, e nou pa pou fè anpil pale la, nou konnen ke dènyèman lè n te kwaze a. Kote ke lemond antye sou pwisans malen an. E kote ke nou wè anpil sèn, anpil krim k ap fèt, nou wè vrèman se vrèman espri dyab lan k ap aji. Men, mwen menm kòm misyon, kòm anbasadè de Kris, mwen la pou m prezante la parole de Dieu. M pa konnen èske w aksepte Jezi deja? Bon mesye, ou wè m ap mache ou pa konn pwoblèm mwen kounye a ou kanpe m sou wout mwen ou ap pale m de ki la parole de Dieu? Li enpòtan pou ke jèn fi, jèn gason, ou gen Jezi nan lavi w. Poukisa? Jezi se lavi ki pap janm fini. E se sèlman Jezi ki ka evite w de lanfè. Paske pa gen 2 moun, pa gen 3 moun ki gen aksè ki ka mennen w nan paradi ke Jezi sèl. Donk li enpòtan paske aprè lamò se le jijman. Jimmy, èske w gen lòt fanm? Oh! Bebe, ou pa konn e sèl ou m renmen? Jimmy, m pa kwè, m pa kwè. Oh, ok, kisa m fè ki pwouve w ke m gen lòt fanm? E jan w vin ye an wi. Ok, poukisa lòtrejou lè ou t ap, lè telefòn nan te nan men w la m te mande w l ou pa t vle ban mwen l? Poukisa w te fè sa? Ou pa ka jwenn rezon. Pou yon relasyon ret soude, telefòn toujou kraze sa. Men jan m wè w ap pale a, ou gentan gen tikè pa w la pou w al nan paradi a deja? Byen sûr mwen gentan gen l avèk Jezi. Men w konnen, m gen pou m achte pa m nan trè byento paske kòb la kòmanse desann, men m gen pou m fè sa. Madmwazèl, madmwazèl, Ke Bondye pran kontwòl. Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Ou menm jèn gason, jèn fi ki poko aksepte Jezi, li lè li tan pou aksepte Jezi paske deyò an pa bon. E akoz de Nathalie ki te la, e gen kèk bagay ki pa t ka pale menm nimewo a pa t vrèman ka Wi, m te wè sa, men mwen m te vle di sa tou wi, m te gen de twa ti pawòl pou m te di w, koz Nathalie te la. M pa t ka di w, ou konnen m pa vle amitye m renmen ansanm avèk Nathalie kraze vit konsa. Byen ke l gen pou l kraze wi, paske m renmen w, fò w vin pou mwen. Ayiti, fòk nou panse pou tèt nou, nou pa ka chita la ap panse pou, ou konprann sa m di w la? Amitye a gen lè l, men relasyon nou, ou konprann sa m di w la, e lè li, e lè relasyon an ye la. Ayiti, fon fèmen je sou amitye a, ann panse pou tèt nou. Non, nou pa ka fè l britsoukou konsa, se peu a peu, paske lanmou mwen ansanm avè w la fò. Ou gen dwa pa konprann sa, men mwen menm m renmen w. Cheri, pezape w ap pale a, si Nathalie vin la, ou pa konnen tout pezape kraze? Wi, m konnen, men Nathalie se zanmi m te ye, m te konn Nathalie avan w. Aksepte Jezi, repanti, konvèti. Oh, frè mwen. Sèvitè. Ah, kòman w ye? Avèk Jezi m anfòm, e ou menm? Ah, m anfòm, ou konnen. N ap lite. Ok, kòman m ka ede w? Kòman w pase jou yo menm? Ah, ou konnen, m konvèti vrèman, men gen kèk bagay m poko ka chanje nan mwen. Tankou bay pwogram nan, tankou ou konnen m te renmen pwogram, m te gen anpil fi, bay pwogram nan m kòmanse adapte m a sa. Men fi yo, m pa wè kòman m ta, pou m ta kite yo, ou konnen yo deja la. Jis ban m yon konsèy. Ban m di w sèvitè. Nan 2 Korentyen 5, 17, li di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle création. Les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. E telefòn toujou kraze sa. Wi. Yon vrè relasyon, pou l toujou ret soude, fòk telefòn nan agoch, nou menm pou nou adwat. Si pa egzanp ou pral fokis sou telefòn nan, m pa ba w manti cheri, nou youn ap Tigwav lòt la ap Jeremi. Non, nou youn ap Jak, nou youn ap Okap. Non, e serye bebe. Ou konnen m pa janm gen lòt fanm ke ou. Ok, poukisa w pa vle al legliz? Sa e pa telefòn non. Non. Legliz la m ka fè l lakay mwen, m fè l, m toujou priye. Sa vle di legliz la pou m ale menm pou wè m pou wè m pa moun deyè. M ka al legliz la chak jou m chita legliz la epi tout sa pastè a di m di amèn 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 epi m al lakay mwen. E sa k nan tèt ou men se pa sa l ye vrèman. Ou pa vle al legliz tout sa m di w ou pa vle fè yo. M gentan wè e renmen w pa renmen w. An paske m pa al legliz la m gentan pa renmen w poutèt sa? E pa pou sa sèlman. Ou gen lòt fanm. Oh! Si m te gen lòt fanm cheri, m pa t ap pèdi tout tan m chita avè w la non. Li t ap gentan rele m pou m vin kote l. Fò m te ba l atansyon tou. Fò m te fè ti bagay avè l, fò m te gentan ap jere tout bagay pou li. Se pa chak jou depi w rele m ou jwenn mwen. Bon telefòn ou m te verifye, ou pran telefòn nan ou pa vle kite m manyen l. Non, non. Telefòn nan se yon lòt bagay. Èske w konn wè m al nan pa w la? Jamè. E paske w konnen w p ap jwenn anyen nan pa m nan tou. Kèt, e fouye. E fouye. Yon bèl timoun tankou w, gon ti mesaj k ap vin jwenn ou kanmenm, w ap santi kè w kontan. W ap gentan fè yon ti bliye m. Enben, e sa w konn abitye fè? Ou konnen ke si m renmen w m pa ka kouri pran w vit konsa. Ann di, ant mwen menm a Nathalie, nan kiyès ou plis wè enterè? Men m sispèk ou pale ansanm avè m w ap veye. Ou gen randevou avèk yon lòt moun? Non, men tande, si Nathalie vin parèt sou m la sanzatann, sa vle di, sa m konseye w fè kouri ban m repons ou ta sipoze ban mwen an kounya la. M pa kwè Nathalie ap pase la tou. Ok wi, ann pale non. E sa m di w, sa vle di si w gon repons w ap ban mwen kounya la epi w ban mwen l pase. Ebyen m gentan di w sa wi, m vle w. Men m renmen w tou. M renmen w. M di w, enben apati de mentnan nou ansanm. Wi nou ansanm, li e Nathalie. Egzakteman. Epi mwen menm m ap kòmanse chanje, Nathalie p ap zanmi m ankò. E sa k te pi enpòtan mwen, repons ou an wi ke nou ansanm. M panse tout bagay ka fin pale nan telefòn. Ebyen ok, n ap pale. Dakò cheri. Dakò. Pran swen tèt ou wi. Dakò, menm tou. Donk, kisa m vle di w pa la? Moun ou te ye a, se pa li ou ye jodi a. Lefè ke w aksepte Kris, sa vle di ou pa menm moun nan ankò, ou se pitit Bondye. Donk, se pou w kòmanse abitye bay tèt ou dè abitid ki gen rapò avèk levanjil. Fò w pa chita avèk menm zanmi w yo ankò. Ou ka pale avèk tout moun, men ou p ap ka zanmi tout moun. Paske Labib di, Celui qui a beaucoup d'amis les a pour son malheur. Men gen kèk zanmi m leve avè yo sou katye a. Wi, men gen kèk zanmi, e menm jan e si w te pati? Si w t ap travay. Gade, lè w ap dezatache avèk yon moun, se pa kòmsi ou pa w ap fè moun sa ènmi w, men tou senpleman w ap preokipe pa yon lòt aktivite. Defwa, olye w al chita avèk zanmi, ou prefere w chita ou pase tan nan lapriyè. Paske gen anpil chanjman ki pral fèt nan ou menm, se pa ni zanmi ki pral fè l pou ou, men se Kris ki pral fè l. E kòman Kris pral fè l pou ou? Se dans la parole de Dieu, dans la prière. Èske w gen yon ti tan pou priye? Wi, m toujou kreye tan pou sa. Ebyen, bay Bondye plis tan. Paske se pandan w ap bay Bondye plis tan epi w ap vin wè dè chanjman. Fò w jene tou sèvitè. Paske vi kristik lan se yon vi de sakrifis. Lefètke w aksepte Kris, paske l di si quelqu'un veut venir à moi, qu'il renonce à lui-même et qu'il se charge de sa croix. Sa vle di kounye a ou pral kòmanse renonse a ou menm. Tout sa ki fè w plezi, ou pral kòmanse pa fè l. Frè m nan, gen kèk bagay m wè k ap vini. La, e sa Nathalie pa gen. Sa w ap fè la? Se kòmsi m te santi m pral wè avè w. Ou si? M just te la konsa lide m di m deplase. Sa w t ap fè la? Bon, m te fè yon ti kanpe la, m t ap pale ansanm a patnè m nan. A patnè w la t ap pale? Tu connais Jimmy? Oui, c'était lui. JJM! Eh wi. Bat pou fè sa yo k nan do w lan m pa rache yo met atè. Tande cheri, si m kòmsi met fè a nan dan m se jis pou m fè w plezi. M pa ta renmen dan m gaye, fò dan m yo an plas. Enben mwen k ap gaye dan yo JJM. Mwen k ap gaye yo. Fòk ta gon rezon pou sa cheri. Sa e presyon w ap ban mwen la. Bon m pa fè w anyen m ba w tout atansyon, gade yè tout yè swa n ap pale. Talè m pa tòde dyòl ou la. Sa w vin di presyon m ap ba ou? Non, e sa w konn fè, ou pa wè li k nan tèt ou? E pa sa k nan tèt mwen menm fò. Men ni menm jan ou panse ou ka pèdi m lan, e konsa m panse m ka pèdi w tou wi. Manti Jimmy, l pa menm. Sa k fè l pa menm? Ah. Deja mwen m s on gason. Ou fasil. M pa fasil. Ou fasil. Ou s on bèl ti moun, w ap toujou jwenn yon pakèt nèg wi. Nèg a machin, nèg sou pye, nèg a bourèt, chany, bòs mason, koupèt kay, vòlè, tout nèt ap rive sou ou paske ou s on bèl timoun. E ou menm? Mwen menm? Sou ki jan de fanm ou rive? Fò fanm, non, on fanm ki pou aksepte m. Fò fanm nan kisa? Mwen menm m pa pral pale avèk nenpòt fanm. Fò fanm nan byen kanpe, fò l anfòm, fò l bèl. Men gason li menm depi l gwo sèlman l gen. Kounye a konbyen fanm ou genyen menm? Sèl ou menm cheri. Bon ok, kòm ou genyen sèlman mwen menm, mèsi. M al lakay mwen. Ah, ou gentan ale cheri? Wi, babay. Babi sa yo pa pridan menm non. Yon tenten. Frè mwen, m te gen 2 fi, se konsa m wè fi plis ap vide sou mwen. Se kòmsi, kou m konvèti a la, m wè kounya moun yo vle apwoche de mwen. Tankou gen kèk zanmi, m pa twò alèz avè yo, se kounya m wè yo kòmanse ap avanse sou mwen. Frè m, ban m di w, sa li rele tantasyon nan levanjil. Tantasyon an, se yon bagay ke kò w te gentan abitye avè l, chè w te gentan abitye avè l, epi lòske ou di ou pa chwazi fè l ankò, li vini plis devan w. E se yon tès li ye pou wè èske ou vin moun ou te ye an, èske ou toujou menm moun nan. Donk, si ou se yon moun ki chanje vre, si 2 Korentyen 5, 17 lan afranchi w vrèman, ou p ap gen dwa pou tonbe ladan l. Paske JJM si se nan dyab pou m ale pou gen sèl mwen menm JJM.